Bonjour, bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Jodi an se avèk yon plezi ke nou pral sòti dizyèm klas nou, kote jodi an nou pral aprann ansanm avèk mwen sezon yo an pòtigè. Ok, kote ke klas lan pap twò long, sèlman sa nap mande ou menm ki fenk jwenn videyo sa, ki fenk tonbe sou chanèl sa, oubyen yon zanmi, yon fanmi te pataje ansanm avèk ou, nap mande ou pa bliye fè sa pou kapab ede nou ale pi lwen. Pa bliye abòne, pataje, kòmante epi kite like paw la nan videyo ke nap lage yo. Klas nou an pap twò long jodi an, nou pral wè ansanm avèk mwen touswit sezon yo, kòman yo di yo an pòtigè. Ann ale ansanm avèk mwen. Ebyen, kòman yo di sa an pòtigè? Sezon yo. Sezon yo, wap di sa an pòtigè, as estações. Tande byen epi repete avèk mwen. As estações. Trè byen sa. Ki se sezon yo. Ebyen nou kite yon ti videyo ki trè kout pou ou kote ke ou pral tande kòman yo di sezon yo an pòtigè. Ebyen ann ale touswit ansanm avèk mwen. Estações. Estações do ano. Primavera. Primavera, ki se prentan. Verão. Verão, ki se lete. Outono. Outono, ki se otòn. Inverno. Inverno, ki se ivè. Ebyen, nou sot wè, nou sot tande ansanm avèk mwen kòman yo di sezon yo an pòtigè, kote ke mwen te di nou klas lan pap twò long, se sèlman sa nou konnen se 4 sezon ki genyen nan tout peyi di mond. Ebyen, nou sot wè ansanm avèk nou 4 sezon sa yo, kòman yo di an pòtigè. Ebyen, nou pral repase ti videyo a trè rapid ankò pou kapab pran san w tande byen kòman yo di ti sezon yo an pòtigè. Ann ale ansanm avèk nou ankò. Estações do ano. Primavera. Verão. Outono. Inverno. Ebyen ok, n ap di mèsi frè m sè m yo, ou menm ki te pran ti tan w gade ti videyo sa, n ap mande w pratike, li, gade yo byen, pratike epi pou kapab wè si w kapab nan kèlke jou ankò pou kapab domine lang pòtigè a, kote ke nou te pwomèt ou nan kèlke mwa byen rapid w ap kapab degaje w nan lang nan san pwoblèm si w gade tout videyo, pratike epi poze kesyon. Ok, e toujou repete chak fwa ke ou tande mo yo pwononse pou w kapab gen abitid la. Mèsi ankò, a la pwochèn pou yon lòt edisyon. Tchau pessoal, até a próxima.